Ki koulè prefere ou? ¿Cuál es tu color favorito? Ki koulè prefere ou? Mi color favorito es el azul. Koulè prefere mwen se ble. Mi color favorito es el azul. Koulè prefere mwen se ble. ¿Cuál es tu deporte favorito? Ki espò prefere ou? ¿Cuál es tu deporte favorito? Ki espò prefere ou? Me gusta el fútbol. Mwen renmen foutbòl. Me gusta el fútbol. Mwen renmen foutbòl. Estás trabajando. Èske w ap travay? Estás trabajando. Èske w ap travay? Sí, estoy trabajando. Wi, m ap travay. Sí, estoy trabajando. Wi, m ap travay. ¿En qué trabajas? Nan kisa ou travay? ¿En qué trabajas? Nan kisa ou travay? Estoy trabajando en el cine. Mwen ap travay nan sinema. Estoy trabajando en el cine. Mwen ap travay nan sinema. ¿Qué país te gustaría visitar? Ki peyi ou ta renmen vizite? ¿Qué país te gustaría visitar? Ki peyi ou ta renmen vizite? Me gustaría visitar Canadá. Mwen ta renmen vizite Kanada. Me gustaría visitar Canadá. Mwen ta renmen vizite Kanada. ¿Cuántos idiomas hablas? Konbyen lang ou pale? ¿Cuántos idiomas hablas? Konbyen lang ou pale? Hablo cuatro idiomas. Mwen pale kat lang. Hablo cuatro idiomas. Mwen pale kat lang. ¿Cómo te sientes hoy? Kòman w santi w jodi a? ¿Cómo te sientes hoy? Kòman w santi w jodi a? Me siento bien. Mwen santi m byen. Me siento bien. Mwen santi m byen. ¿Qué haces cuando te critican? Kisa ou fè lè yo kritike w? ¿Qué haces cuando te critican? Kisa ou fè lè yo kritike w? Tomo las críticas como lección. Mwen pran kritik yo kòm leson. Tomo las críticas como lección. Mwen pran kritik yo kòm leson. ¿Te gusta Android o iPhone? Ou renmen Android oubyen iPhone? ¿Te gusta Android o iPhone? Ou renmen Android oubyen iPhone? Me gustan ambos. Mwen renmen tou de. Me gustan ambos. Mwen renmen tou de. ¿Cuánto dinero necesitas? Konbyen lajan ou bezwen? ¿Cuánto dinero necesitas? Konbyen lajan ou bezwen? Necesito 2000 pesos. Mwen bezwen 2000 peso. Necesito 2000 pesos. Mwen bezwen 2000 peso.